Mambo. Oh, apa machin nan gen bon bas. Oh, premye fwa m ap jwe mizik nan machin. Kòb la fèt deja, kòb la fin fèt. Richie. Mizik sa yon ti jan lou pou zòrèy mwen granm maten sa mezanmi. Oh! Kyèt mesye, gad yon fatig mesye. M pran yon ti brek la. Anba lapli sa mesye. Yon fanm ki pase la sanble avèk Adèle. E Stéphanie di sa k ap fèt, sa k ap fèt Stéphanie li. Richie! Se Richie toujou anba live mwen mesye. Oh! Gen nèg bèyè se live mwen ap veye. Ou konprann? Chinwa sa k ap fèt chinwa? Chinwa, Nobèta cheri kòman w ye? Oh, zanmi, gade. M leve a 3 zè edmi. Ben, m fè te, m bwè bagay sa yo. So, m bouyi 2 ze. Epi kounye a la m pran lari. So, kounye a la m pran ti brek la. M pral rantre lakay mwen, m fè yon repoze mwen. Epi kounye a m sòti pita ankò. M al fè yon 4 èdtan. M al fè yon 4 èdtan. E manadjè Erol! E Sohan, m pral bloke w. Ou pa ka vin di m ou bezwen zen an vit. Si m te di w ban m yon kwen, ou pa t ap ban mwen l vit konsa. Fò w poze w. Ou konn e fanm ou ye. Poze w, poze w. Monte m fè ti live mwen la. Ou konn sou paj mwen ki ta vin m ba w zen an vit. Èske w konprann? Ann negosye, ann negosye nan inbox la vit tou, konprann? Oh mèsi e Nande li di m konsa m look good. Laj ap monte tou men. Men kwak m ap pi granmoun se lè sa m ap pi bo gason konprann. M pap granmoun menm non figi m pa janm di. Konprann? M still gen figi timoun toujou. Èske w konprann? Epi si m ba nou laj mwen na sezi mezanmi. M poko menm pran 30 an menm non. Men figi a toujou rete jèn. Pa janm chanje non mesye. Kaka mesye. M gen bon ten. Olan di konsa te poukisa wap konn jòj lè mwen se korona ale pa pran te pran bon vitamin lè korona antre epi konya la wap vide w atè vin dim kite sanwont ou gentan bliye pran korona enben ok li la toujou. Bon mezanmi pandan m chita la mezanmi mwen ap wè yon pakèt bann foto ban mwen yon pakèt bann screenshot. Èske w konprann? E pa manti non, se di yo vin di wi men menm. An mwen si m jwenn li la m voye l pou nou. Montre l nou paske moun Facebook ou ta tande yo voye screenshot Ralph Douce, lè konsa moun t ap gentan fè live Facebook t ap gentan gade gaye, nouvèl t ap gentan gaye sou Facebook o sesi o sela. Men m pa gen pwoblèm, m pa ri nan malè moun men Gen de moun ki moute sou Facebook yo tèlman moute yo twò serye, yo twò bon. Èske w konprann? Sa fè nou nou menm medam m ap ba nou sa kòm konsèy, pito n a fè kon yon vakabon. Ou wè vakabon an, li ap pran plezi l, men gen bagay mal li p ap fè. Vakabon an la, l ouvè kò l, li fè tout bagay, ou konprann? Li montre w se yon vakabon sal li ye, men lè moun nan montre w l se yon moun serye kounye an la, epi kounye an la, l ap fè kaka nan lari a, sa rèd, ou konprann? Ou konprann sa rèd. E fò pè jojo tou fò moute pita menn pou banm kredi an baz. Ayè ke lè bagay yo pat bon fò sonje m te voye yon priyè pou ou genlè te fè priyè a. Ou te mande m poukisa priyè a m te di w priyè a kont moun kap fè w mal, kap anmède w. So m pa konnen si se priyè ou fè. Non wan epi m tande se mugshot e kap gaye sou Facebook. E 3 moun ki voye l ban mwen la pandan m chita la m di banm fè yon ti live mezanmi ase ke ka grav. Non wan ka grav. Humm tèt chaje sou Facebook papa. Tèt chaje. Ou Nan peyi sa yon moun vin nan peyi sa, son bon peyi. Wè peyi sa son bon peyi li. Depi ou konn sa wap fè. Depi wè nou fokis sou entènèt sèlman. Bon gen moun ki gen defo tou. Ase ke ou vin la e nan peyi a, e la ou vin chache si Ayiti te bon, an majorite nan nou ta rete nan peyi nou. Paske peyi a pa bon. Ou mèt tande yo baw tout defo, depi pa gen rekòd nan peyi an mezanmi se bèl bagay li ye. Mache dwat sou ligne dwat pou fè sa ki bon nan peyi a. Èske w konprann? Rete la, fè ti travay ou. Wè men menm m renmen fanm, m pap ba nou manti. M renmen fanm anpil. Men fòk an a ki fanm pou annafè tou. Lè fini ankò tou, afè al nan bouzen, monchè, m pa leve, m jwenn paran m te konn al nan bouzen. M pa leve m jwenn moun te konn mennen m nan bouzen. Sa vle di se pa tout ti fanm ou tcheke. Men gen nèg menn, yo tcheke tout fanm. So, daprè screenshot ki tonbe, m ta sanble ke yo te arete Wizè. Wizè menn, bagay yo grav papa. Chè bagay yo rèd sou Facebook la monchè. Ou kite ap fè sinyale aden, y ap sikile foto konsa la sou nèt la, bra mare menn. Kounye a m ap mande èske se pa Dante tou, paske Dante, bon, èske se Dante oubyen Pè Joe ki frape la, se ke Facebook la chaje malfektè. M sou nèg yo la wa sa. Men yo pa di anyen men maji ap frape rèd pase gen de pouse yon nèg gen lan mouda w mezanmi w al fè kaka nan peyi sa. Adje wo. Èske w konprann? Men m bezwen esplikasyon sou afè de kòmsi yo arete, lè yo arete yon moun pou pwostitisyon. Èske se yon lan bouzen l ale oubyen se yon moun li ofri kòb pou kouche avè l oubyen se yon fanm li voye al fè bouzen pou li. So m bezwen plis esplikasyon pou m konprann lè yo di yo arete moun e yo pa janm, yo arete yon moun nan bouzen, èske w konprann, èske se nan bouzen, se ba la make pwostitisyon. E kan mwen anba live la, se ou menm konnen ou konn tout bagay nan peyi a, fòk yon moun ta rele m la esplike kòman fè yo arete, èske se first degree oubyen one dezyèm degre, twazyèm degre, ba ou gen chaj ladan, èske sa gen jail time ladan oubyen se yon ti amand y ap peye, so m pa konnen. Ase ke lè zen an tonbe sou Facebook la, fò nou vin devlope l la, se Jan nèg Facebook renmen fè devlopman, tonnè boule m. Yo fè redaksyon byen. O se mwen ta rete nan bouzen la, k ap voye moun al fè bouzen m pa konnen pwostitisyon. Lè konsa peyi a gaye. Yo t ap di m konsa ke, e Blondedy veye kò avèk Ralph wi. Enhen. But vrèman vre nan gran peyi, bon, kòm misye p ap travay okenn kote, m pa konnen kòman ou wè bagay yo, but nou nan gran peyi. So gen de moun, gen de zak malonèt y ap fè sou entènèt oubyen nan leta, ou tou retire kò w. Ou konprann? Epi frekan pase ou pa gen. Se la pou m di nou. Majorite moun sou Facebook monte yo vle fè bif avè m. Nou mèt ban m tout defo. Men m fè respè m nan peyi an, m pa gen rekòd. Se nan bouch moun tande y ap di m sesi, m sela, men leta pa konn bagay sa yo, men m pa anba kòd. Ou konn konbyen tan m gen nan peyi an? Gade, m pa nèg ki sòti. Ou wè pwogram, m konn fè pwogram. M fè 3 ou 4 pwogram deja. M ta lan New York lan la. Men m pa nèg ki renmen mache al nan bal, sesi la bagay. M sou Facebook m ap bay ti blag. Gen ti fanm vrèman vre, vrèman atirant. Nou fè ti blag nou. Men m pa nèg kòmsi m plen fanm, m mache wè fanm, m pran fanm, sesi sela bagay. E gen yon pakèt bann fanm tou sou entènèt, yo gade moun sou aparans. Paske m pap janm bliye la lè m t al Florida gen yon ti fanm ki te sou paj mwen an la ki te tonbe joure m pou wayzè ou sesi sela e ou konprann li fè konnen ke se o genlè gen yon grenn zèz k ap rele m la e se nonm li yon pakèt bann lòbèy. Li manke m dega pou wayzè. Men kounye a dega yo avèk prizonye w la. Nou a wè fòm tèt mwen m travay twò di. Ou konprann m pap fè djòlè. Tann mwen, tann mwen. Èske se yon zèz k ap ban m bagay la oubyen se yon bagay pèsonèl li ye? Reyini, reyini. An granmoun. Se granm maten sa mesye. Ebyen se kòm ou wè m anba live lan se san kan. Oh sa e 100 kan. Oh 100 kan banm zen an. Banm zen an. Hey. Men li. E blan di konsa li arete l pou prostitution. Engage, commit, offer prostitution. Sa vle di ke li te angaje tèt li, li t ap ofri pwostitisyon, l ap peye pou sa. E yo di sa se premye vyolasyon l, first violation. Genlè se premye fwa yo kenbe l oubyen m pa konnen. Kòman l ofri tèt li a? Kòmsi li ofri tèt li pou kòmsi masisi, m pa konprann. Banm bagay la klè. Banm bon jan, kòman l ofri tèt li a? Li engage, li angaje tèt li nan commit offer, l ap ofri moun lajan pou fè pwostitisyon. Li menm k ap ofri lajan pou fè pwostitisyon. Oh, mwen se kòmsi l bay tèt li kòm masisi pou kòm, m pa konnen. Mwen se kòmsi jan l ap vann tèt li. Non, non, se pa li menm k ap vann tèt li. Ok, ok, ok. L ap bay yon moun lajan, l ap ofri l lajan pou moun nan vann li sèks, ki se an anglè, vann yo rele pwostitisyon. L ap achte l, l ap bay kòb pou li. So, sa se premye vyolasyon li. So, yo ba li yon bond. E ka byen tou se set up, nou konnen polis Ozetazini, yo konn abiye polis fanm an pwostitiye, epi yo fè al mache nan yon zòn, yo konnen zòn nan gen anpil mesye oubyen moun k ap vin fè sa, epi l ka yon set up, epi lè w al pale a moun nan, w ofri l lajan, kon kòb lan nan men l, epi w wè polis debake, yo tou kenbe w. Oubyen tou, kon gen dwa tou y ap raid kote a, li pa konnen, epi yo tou kenbe l. Men fòk nou fè atansyon, mezanmi, ou konprann, si nou bezwen fanm a gason, rele pè Jojo, al nan WhatsApp Reyini, n ap jwenn fanm yo, ou konprann, medam yo la. Men pa al fè l nan lari blan. Men èske bagay sa pou Florida gen jail time? Pase mwen wè yo lage l sou bond. Mwen konprann sou pou 250 dola, men sa mwen. Non, bagay sa, le plus souvent yo ka arete moun nan pou yon sware. Men lè moun nan vin kòmanse ap fè l twòp, kankou yo di se first violation, men si l kòmanse ap fè l twòp, li ap pede arete l, eventually li ka vin ba l yon pwoblèm, but li still se yon rekò. Men Sankan, pa bò isi la m konnen, lè yo arete w fò w tounen lan kot. Yo poko pran desizyon final. Non, yo poko pran desizyon final. Men desizyon final la p ap anpil paske ou wè bond nan se 250 dola. Oh, li pa tèlman yon gwo krim. Yes, se pa yon gwo bagay, men fòk li fè atansyon si l ap kontinye, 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 li p ap bon kounye a, jij an pral, yo pral fatige a vòlè sa, se lè sa y ap kode w pou pa bliye nou se nwa, nou se minorite, nou se ayisyen, atansyon, epi tou, e rekò sa yo pa bon tou paske lè w pral travay, nou konnen Ozetazini, yo ka konsidere sa kòm yon moun ki renmen bagay seksyèl, ou konprann, sexual harassment, so ou gen dwa kankou sa vin anpeche w jwenn de seri de travay, yo pa fye w bò kote w, paske lè w ap travay nan ofis, w ap travay nan konpayi, ap gen fanm, etsetera, so yo gen dwa itilize sa oubyen ou pa ka, yo pa vle w la, so atansyon mezanmi, nou bezwen fè bagay sa yo, men medam yo sou Facebook lan, degaje nou an kachèt. Ou konn sa pou fè mwen, m bezwen al fè yon ti rechèch sou state, kòm chak state gen afè pa yo, èske misye pa pran yon ti prizon, lè tounen lan kot, e pou sa pou Florida? Non, non, mwen te nan Florida, non state Florida pa pral ba li prizon, ou pa fè, bagay lan se 250 dola plis se premye fwa. Men si l ap pede fè l, li vin like over and over, y ap pede. So l ap tou sou rekòd li? Men li still record, paske depi w pran mug shot, sa vle di yo book ou. Depi yo book ou, of course, se sa k ye. Se lè yo pran w, yo mete w chita, epi yo lage w, yo pa book ou, lè sa li pa al sou rekò, paske dèfwa yo konn fè sa tou. Men depi yo gentan book ou, that means it's on record, epi yo ba w yon ti bound, an bond, so yes, li sou rekò. Tou senpleman, m ta swete misye pa fè sa, epi atansyon, paske gen set-up nan lari an. M swete, bon, m pa konnen, bon, lè lanp nan moun do l ka kontinye fè l, bon, paske lanp nan, fò ale etenn lanp lan. Gade, men sa ki rive, men sa ki rive. Nèg la ap fè e truck, l ap kondi tout kote nan state la. Men rezilta, paske ou pa gen tan pou fanm, e ou fè konbyen jou deyò, w ap pede rèd nan pantalon, bon, w al nan bouzen. Non, e truck driver Ozetazini se yon bagay ki fèt. Lè al nan, yo fè sa anpil. Swa al gade e dokimantè, non, nan Etazini, moun k ap kondwi kamyon sa yo, yo toujou gen stasyon yo, stop yo, bus stop yo, bagay sa yo, swa yo ye, gen anpil, anpil medam al fè pwostitisyon nan sa. Lè konsa yo pake, yo pran ti time off yo, epi al nan otèl a moun nan, yo, yes. So, anpil fwa, truck driver yo, they very, very high known pou bagay sa yo nan truck stop yo, sou highway yo, e medam yo konn sa tou, y al patwone zòn sa anpil, truck driver, yes. Yo konnen mesye yo nan bezwen sèvis, mesye ou. Yes, yes, yeah, pwostitisyon, konkou gen, depi w on truck driver stop, epi ou wè anfas li gon bout Motel 6, epi medam yo ap mache lannwit ba, paske yo konnen mesye yo ap pase. So that's something that's known, yes. Sa se yon bagay ki etone. Nèg kolèj la pran kou mesye. Antoulèka, n ap swiv toujou. N ap swiv toujou. Ok, n ap swiv. N ap swiv. But pa, pinga nou frape l fò, mezanmi. Ok? But non, se pa nou k ap frape l fò, non, paske gen de lanp ki nan mouda w. Bwa mare, pa konsa ba yo, gen lanp ba, ba rans, gen de lanp, men monchè, ba rans. Atis Facebook pran papa. Mezanmi, lè n atis Facebook, veye kò nou, gon jan pou nou ye. Gon jan pou nou ye. Kite yo non. Ok, pa gen pwoblèm, anfòm. Mèsi, mèsi. Ok. Lè nou, wi, vrèman vre, lè nou atis Facebook, mesye, gon jan pou nou ye. Lè w atis Facebook, ou mache sou liy ou pi dwat toujou paske ou gen moun ki konnen w, gen moun ou bon. Depi w depi w vin nan zen pete, w ap bay moun kou, fò w prepare chita w. Sa fè chak jou m veye, m gon jan m ye nan peyi a. Fanm pa ka sètop mwen papa. Pase men menm, lè w wè bwa mare, pa gen fanm, ou konprann? Mwen te antre nan chawè a la, m pran bwa, m plwaye l nan janm mwen, m ap gouye, e di, ou konprann? M foure l nan fant kwis mwen la, ponyèt li ye tonton. Non. Yo pa ka sètop mwen konsa. Èske w konprann? Lè fin pa k ap travay twò di tou menn. Lè m fin pran maten an la, m al pran yon ti brik la, si m anvi bay 2 kout bwa m bay li, m tounen ankò. Non. Prensip Facebook la, m ap di tout moun ki fèk moute ki gen foli atis Facebook. Se pa yon bagay ki fasil li ye. Ou wè Facebook? Depi w wè w moute sou Facebook kounya la, moun kòmanse konnen w gon jan pou w ye. Paske kèlkeswa fason li an la, ou voye kaka, y ap gaye l sou nèt la. Ou wè si w pa t popilè, sa te ka fèt li rete yon kote moun pa janm konnen w, bon yo pa konnen w. Li rete la jiskaske l ale moun pa konnen w. E gon pakèt bann moun tou yo bliye pase yo sanwont. Yo konnen yo te arete deja, yo vin fè kaka sou Facebook kounye a yo fè moun vin ap rale dosye yo. Gon jan pou nou ye. E fini m di nou sa tou. Gon bagay nou pa janm konprann m ap di nou sa. Depi nou moute sou Facebook se mwen nou atake. Swiv pou wè. Majorite moun ki atake malè rive yo. Gon pwoblèm. Gade, kontwole 5 moun la a sou dwèt ou. Konbyen moun ki atake m kaka voye. Sa k pran prizon, sa k fou. N ap tann jòj. Elo, elo, elo. E talè tann mwen, sa k pase telefòn nan? E tou moute anlè. Alo? Hello? Wi, wi, wi. An granmoun, an granmoun. Ban m di w Ralph, menm sa ki pase Wayzè a, Gen yon fanmi m sa pase l tou. La nan Florid la. Sa Fankan di, pase l al pran moun pou l fè pwostitit, moun nan lari. L al nan bouzen. Sa Fankan di an, yes. Sa Fankan di an se verite, men gen yon bagay tou, wè telefòn li, tout aksyon l konn fè nan telefòn, Facebook, paske yo sezi telefòn moun sa, fanmi m lan, pou jiska mentnan yo poko janm ba li l. Y ap fouye. Y ap fouye. Poukisa èske l konn ap fè videyo bagay sa yo avèk moun? Fò y al chèche konnen ki moun li ye. Èske sa nan san l? Enhen, sa nan san l. Ok, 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 ok. Wi. Èske sa nan san l? Èske you know, se yon bagay li just fè yon sèl fwa? Nèg k ap pede fè videyo voye foto bra yo bay fanm, bon m poko janm fè bagay konsa. Pase m pa wè m pral pran tan. M pa wè pase la wi nan fanmi m. M pa wè m pa wè menm ki pral chita pran tan mwen pou m fè ti gigit mwen byen gwo epi kounye pou m fè foto l pou kase l konsa epi kounye pou ap voye l bay fanm pase lè w ap voye foto bra bay fanm fò make sure bra gwo paske si l pa gwo fò w fè l gwo paske fanm nan sa l ap gade ou pral wè ou pral zoom li pou fè l rèd epi kounye pou voye l bay fanm twòp tenten m pa nan tout bagay sa lè fini ankò Lè w se atis Facebook gon jan pou ye, pase depi w voye foto bwa w ba yon fanm lap gaye sou nèt la. Wi, fò moun konn sa. Tout sa w fè nan telefòn ou, y ap pran tout dosye sa pou yo konnen ki moun ou ye, poukisa w ap fè jès sa a yo. Lè fini ankò dezyèm bagay ankò nan WhatsApp, gon pakèt bann nèg sal sou gwoup WhatsApp kap pede voye foto, videyo pòno, monchè bloke bagay sa yo ase. Nèg yo voye tout tip de radòt. Kounye bagay sa nan telefòn ou, ou tande yo mare w. Wi. Nèg Ayiti, nèg Chili yo fè sa byen. Avoka wi kap defann li kounye an. N ap swiv dosye a paske bagay la sou Facebook. Men mesye Vo voye l ban mwen, men menm anvan ke m vin pale m verifye. M al tape non an trè byen nan Google m wè l moute m wè se vre. Al tape non an nan Google n ap wè se vre. M sezi. Gen nèg ki fè yon bagay, gen nèg kap fè bagay de yo twò serye, yo twò serye sou Facebook. M pa renmen sa mesye. Mwen menm vin sou Facebook tout moun konnen se yon grenn 5 mwen ye. Se pa voye, moun ka voye ba ou se aksyon an yo bezwen si w ladan l tou si w ap patisipe ladan l. Men kòman bagay la pase. Nèg la ap kondwi yon kote, bwa l rèd, l al nan bouzen. That's it. Epi kounye an la. Mwen menm moun mwen an, se ale l al chèche menm. Li genyen area bò isi a la nan Florid lan menm. Yo genyen medam yo kanpe yal pran yo. Ebyen sa m di w, l al nan bouzen an, bouzen an mande l 50 dola, li bay pwen, se pwoblèm pri. Lè w wè w gen yon bwa mare papa, pa nan fè pri a bouzen, l mande w kòb la ba li l, depi w ap fè pri avè l. Nèg Ayiti gen pwoblèm sa. Fanm nan di w 50 dola, w ap ba l 40 dola. Èske w konprann? Li vekse l rele polis ou pase nan sèl la yo dwa pa dakò pwostitisyon. Ou mal fè pri a bouzen an, m parye avè w bouzen sa si l mande w 50 dola, ou te ba l 60, pa t ap gen tout bagay sa yo. Se diskisyon pri ki t ap fèt. Se yon diskisyon ki te genyen, m pa kwè. Misye mal negosye koko a. Yo pral jije l tou. Ou konprann? Menm si l fè l yon sèl fwa. But yo pral jije l sou sa. Kounye a yo pral mete yon close eyes, you know, pou y ap, you know. Pou y ap siveye l si l ap pral fè menm erè ankò. Non sa pou rizè fè kounya se poul moute sou Facebook vin fè yon ti live pale a pèp la fò bay esplikasyon paske nèg yo wi non fòl pale cheri fòl pale paske se nèg ki renmen pale nan dosye moun fò vin pale a pèp la kounya tout fanm oblije vin pè kounya paske depi ou wè ou nan pwostitisyon konsa bou ap pede rèd tout kote monchè ba m konnen bon si bala gen peze mal ladann tou Paske nou konn sa k pral pase nan kot la, gen pawòl toujou. Non men mezanmi, jan gen bèl fanm deyò a, se bouzen pou yon moun al pran? Ah non. Lè konsa nèg yo konn malad tou apa, kite yo non. Cheve nèg yo konn, cheve, ok pwoblèm cheri anfòm. Cheve nèg yo konn ap siro la, yo pa vle moun wè yo kale l zewo tande. Ok, met granmoun sou nou. Nou pa konn sa k ap pase nan lemond. Nèg la gen dwa ap gen ti cheve l kòmanse ap siro la. Li pa vle moun konn cheve se epi l kale l tèt bobis. E nou pa konnen, gon pakèt bann ti bouzen sou Facebook. Degaje nou. Tout nèg ki vini, k ap vin di yo te fè katran kolèj, ap di bon, depi lontan m konnen menm, depi lè m lekòl, wè nèg ki twò serye, ou gen twòp defo. Depi m wè nèg la twò serye, m pè w. Menm yon fanm tou, depi l montre w twò zuzu, l twò serye, chawony pase w pa gen. Èske w konprann? Men m la m ap gade nou sou Facebook la pase mwen menm m poko ap mouri. Bondye bon, m ap fè plis jou. M la pou m wè nou tout ki gen foli atis sou Facebook. Facebook, l ap ba nou valè, l ap ba nou popilarite, epi l ap kraze bouda nou ankò. Gen de bagay kou nou vin gen nan lavi w l pa ka prive ankò kou nan tout moun konnen l. Èske w konprann? Ou t al nan bouzen. Moun pa ta bezwen konn sa sou Facebook, men kou nan l gaye l pran aye. Gwo aye ankò. Aye w al, e pa menm aye nan ni fa, paske aye pa m nan pi gwo, e l al pran l kounye a la. Kounye a tout moun konnen, yo arete w nan bouzen. Paske lè Shell ban m bagay la, m kòmanse rele anmwe, m ap mande èske se ou ki t al fè masisi pou w te ba w tèt ou kòm bouzen. Men di m non, se yon ti bouzen w t al peye. Konprann, so pri a te mal fèt. Yon nèg ki pral nan bouzen ou pa kenbe yo. Epi se ba ou pral fè an kachèt papa, lè fini ankò tou. Nèg sa yo pa gen madanm? Hein, oubyen nèg sa yo pa gen fanm? Bon, lòt fanm ki t ap joure m pou Ayizè a, wè bagay yo. Nèg wa se bouzen l ap konyen. Hein. Manm, bon. M travay twò di, m pa ka, wè, gade figi m. Ou wè l make travay. M pa gen tan non pou m kale tèt mwen, m fè ti design. Bon, m gen tan m fri non. M travay twò di men. Men medam yo pa renmen jan de nèg sa yo. Se nèg k ap man. Epi kounye a yo plen mòg chat nan lari. N ap kaka. Men m di nou sa, nèg ki pral nan bouzen, gen ti bèt deyò a. Gen tout tip de bèt. Non se nou gen yon pakèt bann bèt. Manman. Yon pakèt bann bèt. Lè m di w bèt la, yon pakèt bann maladi seksyèlman transmisib. Chank mou, chank di. Yon pakèt bann lòbèy. Ah, yon pakèt bann lòbèy. An ba yo rèd sou Face. Sa k pase la? Ak pase zenyèz men w la. Ak gen la. Alo, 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 alo. Reyini, reyini an granmoun. An granmoun. M sezi pitit. King nan, king nan, ban m di w yon pawòl. Oh, Jezi. N ap di pwostitisyon. Se pou n chache konnen si se yo pa arete li pou yon gason tou, pou yon transgender tou wi. Ah, madanm. W ap byen pale, madanm. Paske jan misye ap di konsa, oh, li se bèl gason, li mete Versace, li mete Gucci, Louis Vuitton, li pa gen pwoblèm gen fanm, bagay sa yo. Gen lè misye, se yon curiosité. Li bezwen wè yon ti, yon gason oubyen yon transgender tou wi, tande m ale. Reyini, reyini an granmoun. Ooh cheri gade, bon m pale avè w, wè, e sa k fè m renmen pran ti kòl mwen dèfwa moun yo rele, yo eklèsi m nan sa m ap di yo tou, e yo tou ban m yon lòt ling. Mezanmi, lè yo di arete misye, pa di avèk yon fanm yo arete l yo ba yon gason non, pa m konnen vrèman vre. Ah mwen menm gran kòmsi, e king nan, e ti zanmi w mwen ye se scorpion nou ye, ou konnen nou fè analiz nou byen, tande. Ah oh, klè, klè. Nou fè ti analiz nou byen. So, yo pap janm mete poukisa yo arete l la. Menm sispèk, gen dwa se ti kiryosite misye. Li bezwen al wè kijan gason yo dous. Paske m kwè transgender yo gen bouboun yo gen zozo. Gen 2 sèks, se pa konsa yo rele yo? Absolutely. Yo gen 2 twou. Ooh, gade sa w di a kapab vre manman vre wi. Non, se vre wi, m sezi wi. Ok, ok cheri, pa gen pwoblèm. Non pa gen ri nan sa non. Bon sa w di a, wè sa w di a gentan frape m la. Sa w di a kapab gon verite. Mezanmi. M bliye si m ap viv Amerika wi. Tout bagay alamòd. Transjedè, kòman yo rele yo, chimal. Ou konn chimèl oubyen chimal? Ou konn, ou konn pakèt bann, syè, nou pa ka diskrimine yo men kanmenm gen nèg gen dwa remete chimal yo konprann. Paske pa vrèman vre pa mete si avèk yon fanm li fè pwostitisyon an. Ou konprann? So pa m konnen. Mesye gade medam, sispann pran nèg sou Facebook k ap vin pran pòz sou li zuzu yo k ap fè bande banm. Depi yon nèg ap pale ap fè ti bouch li konsa, m pè w. Paske nèg sa yo gen lan souse gigit. Paske fi a gentan klè se non lòt bagay se lè w ap gade ti stil bagay fè ti konsa. Nou pa gason ap pran ti bouch ou so bagay la Bagay la dejenere kounye a, bagay la, gade, gade, zen an vin pran yon lòt gida. An granmoun, an granmoun, an granmoun, an granmoun. Ou pa sonje Walter te fè on live, li di lè l fè ti vole sa yo, yo toujou ap ba l non, tankou e masisi li ye. Ou pa panse gen de seri de ti vole l ap ba w? Bon, bon, madanm ou fin pale. E kounya m sonje, gon ti vole ti lilit zit l ap bay ti bagay sa bon. Ti lilit zit, bon, bon, li di konsa l ap fè ti vole sa yo. Men evidans lan, men evidans, gade, men evidans lan madanm, so nan masisi yo kenbe l. Avèk yon lòt m pa konnen, yon lòt, yon lòt, yon lòt chimal bare li. Bon, men zen. Mezanmi, li genlè fè yon move pwent sou masisi sa. Non, pase, bon, wè, pase, se pa nòmal, pase, se pa nèg k ap fè cho, li pa ka chita dwat sou chèz la, se vole, fè kaka, ti bagay, ti zèl madanm, ou konprann. Non, la, bagay la pran lòt, non, bagay la, non, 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 si se sa tout bon, misye malonèt. Men yon pwoblèm, tout moun gen dwa retounen nan peyi an, bon. Defwa konn pa bat kò a retounen, men sa, chè nan peyi mwen, syè, woo. Bagay la banm yon lòt panse, wi. Sa rèd. Se valè fanm ki gen sou Facebook, men valè fanm ki sou paj mwen la. Si gen nèg ki bat kò yo vre mesye. Men m pa ri nan malè moun, a dwa renmen ti masisi mwen, ti chimal yo. Ou konn ti tiyès yo, mwen mwen tiyès sesi, ou konn tiyès, whatever yo rele, ou konn ti chimal, chimèl. Bagay la vire la. Il fò m mennen ankèt byen paske m konnen si nou li atik la pi byen gen dwa di avèk yon chimal oubyen yon bagay la vire, bagay la vire nan menm zen an pran lòt bon. Bon, bagay la prale nèt sou highway a la, genlè pral pran yon koub pou l rantre nan lòt highway. E di misye, fòk non fò vin pale a pèp la monchè. Se pa zak la non men sa kiyès ou fè l la. Se gen nèg gen lè ki se nan ba epi m tande se 31 kilè bal la pase 31 an la. Gon bon lè misye pat moute sou Facebook gon bon bout tan. Gen lè se Mwen menm m di nou sa. Nou joure m, nou fè kaka nou pa gen pwoblèm. M pap di, m pap di espesifikman se mwen, w ap konprann konbyen moun, moun nan fè mal deja, yo lan mouda l. Men, m kwè nan priyè m. M pa konn si Pè Jo te fè yon lanp, m te fè yon priyè bay Pè Jo, m di Pè Jojo wè sa, se pou moun k ap anmède w. Misye pran pòz mètdam li, kisa sa ye la? M di pa fè m kaka konsa nèg jere m ou ye. Wè n pran pòz w ap vin di kisa sa ye la? Konprann? Paske m tande ki mil nan ze bouyi ou te pran l. Oubyen nan, nan, non, nan kremas. E pa nan kremas, m kwè pa nan kremas. Konprann? M pa konn se nan kremas oubyen nan ze bouyi, gon bagay kèlkonk, gon bagay konsa. O non, bala te pale sou Facebook wi. E misye te achte yon mòp avèk yon, m pa konnen, yon vantilatè whatever. So, ou konn bagay yo. M pa konn se pri w t al fè, m pa konn sa k pase, men èske Pè Jojo jwenn jistis li? Kaka voye sou Facebook, mesye gen bagay pou wè sou Facebook, mesye oo. Ou mèt tande moun nan ap fè bagay. Fòk gon kaka k voye kanmenm, m renmen Facebook. Ou mèt wè moun nan ap bat kò l, fòk gon kaka k voye kanmenm. Ban m ale tande papa. M repoze m la. Mwen kòman, mwen mwen fini lari a la. Mwen si odè a vin cho la ankò. Ba yo frèt la. M al fè ti djòb mwen papa. Ki bann nèg se byen. Yo byen ere, y ap mache nan bouzen. Yo a kontante avèk yon sèl fanm. Mwen menm, ou mèt tande tout bagay. Yon fanm Nouyòk pa ka vin di konsa ke m te mennaj li. M pa gen mennaj Nouyòk. Ou wè bagay la? M pa gen mennaj Nouyòk. M pa gen mennaj Nouyòk. Dat m konnen m la, m pa gen mennaj, m pa gen mennaj Nouyòk. Konprann? Konprann? Nèg yo. Sa k pase lè nèg yo wè gen de twa moun dèyè yo, Twòp fanm vide nan paj yo, bon yo panse yo wa. Ou konprann? Yo panse yo wa. E m gon bagay nan mwen, m pa tèlman renmen an afè avèk fanm isit non. Bon m pito al Ayiti. Bon m pito an afè a fanm Ayiti. Ou konprann? Bon mwen menm depi lè m vin la m poko janm nan koupe lòt nasyon. Ti ayisyèn mwen ban mwen yo. M pa nan blanch. M pa nan jamayiken, m pa nan pakèt bann bagay amayikèn, ou konprann? Fò n mete jamayiken nan bagay yo, aseke lè w di jamayiken, ta di mwen ake m se, ta vin rele m rizè la papa. Men granmoun sou nou. Gen tout defo, gen tout mès. Wè fi a vin di m sa, li gentan dekontwole m nan sa m ap di an la. Se vrèman vre, pa di ake soti kenbe nèg la. Granmoun sa avèk yon chimèl oubyen chimal, whatever la, ou konprann? Nèg gen tout mès, sa se vrèman vre ti vole konsa, ti bagay konsa, gon yon bagay ladann. Ou konprann? Antoulèka, e m swete ke bagay pase byen pou ou, ou pran leson. Bon, kòm si t ap, bon, si m te ou m fon poze nan tchòk la, yon ti fanm ki te nan reyini an, ou avè l la, l ba l tan l, ou konprann? Si l pa yon manman salòp, l a wè sa l a fè avè w. Paske gen maladi. E yo kenbe w nan bouzen jodi a, e pa premye fwa w mache nan bouzen. Yo resi kenbe w nan bouzen. Men w te konn al nan bouzen lontan. Ou konprann? Paske depi w wè nèg k ap kale tèt yo, monchè, non. M pa kwè se chòv. Gen ti bagay siwo k ap bay tou, monchè, gen yon bagay. Antouka, zen an lage sou Facebook, n a degaje nou. N a degaje nou. Mwen menm se la m ap gad tout zen. M ap gad tout zen. Antoulèka, 29 avril, degaje nou. Ayiti li ye tonton. 29 avril lan la, nan wout frè, n ap gen Blonde Dieu avèk bann lòt atis k ap pèfòme, li pral reouvè studio l la. M konnen e gon pakèt bann ti medam k anba live lan, lan paj Blonde Dieu gentan mobilize pou Ayiti. Konprann? Met granmoun sou nou. Granmoun sou nou. N ap refè l ankò an granmoun. Konprann? Wi, ba. Wi, gon moun ki di la, wi, gon moun ki, w ap byen pale la, Jane. Jane Joseph di konsa ke, wi. E new girlfriend li gen an fò l al teste. Ti new girlfriend li an, l al te avè m la byen pwòp. M t ap bay ti blag nou, konprann. Vrèman, m t al Florida yon lè, mwen wè li. No. Li vin manke m dega pou rizè. Men kounye a, men nèg yo kenbe l nan bouzen. Konprann, m pa mande mal non. Men w pran m konnen. Konprann? Ti bèt yo ap sikile deyò, konprann? Di nou sa, met granmoun sou nou. Kounye a sa fè lèd kounye a la. Sa fè lèd anpil, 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 papa. Nou pa konn Facebook, se vin bay ti blag nou nan fè nou. Sou Facebook se la nou fè relasyon nou. Bon, men m poko janm fon. M pa konn bagay sa menm. Sou Facebook se la nou renmen, nou marye, nou fè pitit, nou tout bagay. N ap ranmase pran ranblè sou Facebook. E nou ka wè l. E nou ka wè l. Gen moun ki mande m Ralph, èske mare Sena pa Ayiti? Kòman pral Ayiti la? Moun sa yo nan Ayiti, e tè yo ap defann yo apa. An yo poko konprann anyen, yo poko konprann anyen toujou. Majorite moun ki gen komès nan men yo, se nòmal yo ap rele anmwe chak jou pou ka vann. Egare nou ye. Men moun sa yo sipòte tout bon. Yo pral di w Ayiti pa bon, y ap tire bal, y ap kidnape moun. Yo prale? Ah. Ah. Men m konnen gen moun ki prale, yo pa di sa sou Facebook. Men menm fè ase, m patisipe nan yon pakèt bagay deja, m pwouve, mwen menm, m se la fami. Si m pa ale, m pa ka ale, pa yon pwoblèm. Men gen yon pakèt nan yo la, e sou Facebook sèlman ap bay glwa. Men jamè, jamè patisipe nan anyen Queen nan ap fè. Epi yo di yo renmen, yo sesi, yo sela. Men menm Facebook la li menm, gade, se yon feyton li ye, m la pou m wè tout. Ap gen zen, ap still gen zen, ap still gen goumen, ap still gen joure. M ap wè tout la nan figi m la. E men m ap tou vin bouyi zen yo la. M renmen sa. Reyini, reyini. Manman pitit mare senti randevou 8 è di swa boul. Nou pral, nou pral met koze. Bonjou Francine, kòman w ye cheri? M ap salye Tina. Kòman w ye? M ap salye Mila Belle Étoile. Kòman w ye cheri? Nora Belle. E sou konfime. Tèt chaje. Antoulèka m ale. M a degaje nan rès zen an. Mwen ka m konnen 8 è, si m ap fè yon live paske yon lòt dosye cho nan menm la. Gen moun k ap fè dezòd men fò pale avè yo klè. Konprann? Fò pale avè yo klè men. Twòp krakèt sou Facebook men. Mwen ka genlè se konfime daprè sa moun yo ap di la. M pral chèche ankèt. Konprann? Jete mwen la. N a wè yon lòt fwa ankò. Bye.